nou yo, mwen salye nou nan non Jezi. Alò jodi a mwen kontan pou mwen ansanm avèk nou nan estidyo a. Non pa m se Madam Julio Gilles. Alò nou gen yon bèl sijè n ap debat ansanm ki se kisa yon kretyen ye? Alò nou genyen nou 3 ki ansanm, e frè Evens Joseph epi mari m Gilles Julio. Nou ansanm nan estidyo a. Alò yo chak pral bay opinyon pa yo apwopo de sijè a. Bonne écoute. Alò, mwen salye w frè Evens, mwen salye w tou madanm mwen cheri. Donk se yon plezi jodi an pou ke nou ansanm nan estidyo a, pou ke nou debat bèl sijè sa. Mwen renmen sijè a, m apresye l, paske nous sommes des chrétiens, n'est-ce pas vrai? Sijè a di, kisa yon kretyen ye? Kòm se mwen nou bay lapawòl anvan, m ap reponn pou m di yon kretyen, yon kretyen se celui qui professe la foi en Jésus-Christ. Sètadi, yon kretyen se yon moun k ap swiv Jezi. Se yon moun, mwen te kapab di, k ap mache men dan la men avèk Jezi. Lè m di men dan la men ak Jezi, nou konprann, sètadi se de moun ki zanmi. Lè w ap mache men dan la men ak yon moun, sètadi se yon moun ki zanmi w. Donk, yon kretyen se yon moun ki kwè nan Jezikri. Menm jan gen vèsè pou sa. Nan, selon Women chapitre 10, le verset 9, li di, si tu confesses de ta bouche le Seigneur Jésus et tu crois dans ton cœur que Dieu l'a ressuscité des morts, tu seras sauvé. Sètadi yon moun egzakteman ki se yon kretyen, se yon moun ki kwè nan Jezi, ki pwofese le non de Jezikri. Mwen menm esansyèlman, m ap reponn pou m di genyen 4 bagay pou fè pou kapab yon kretyen. Si ou pa fè yonn nan bagay sa yo, se ke ou pa yon kretyen. Premyèman, fòk ou tande pawòl la. Sètadi fòk ou tande bòn nouvèl la. Fòk ou tande pawòl la, fòk ou aksepte pawòl la. Lè ou fin aksepte, fòk ou konvèti oubyen repanti oubyen batize. Aprè sa, pèsevere. Lòske ou fè 4 bagay sa yo, lè sa w kapab di ou s on kretyen. Si ou pa fè youn, ou pa yon kretyen. Petèt, m pa konnen, nou ka pa dakò ansanm avè m, men pou èt yon kretyen, fòk ou fè 4 bagay sa yo. Laisse-moi vous dire, mes chers frères et sœurs, selon Actes des Apôtres, chapitre 2, au jour de la Pentecôte, pandan Pyè li menm, li t ap preche yon mesaj, te gen plizyè nasyon ki te prezan se jou la. Pyè te preche mesaj lan, yo te tande. Lè yo fin tande mesaj la, yo santi yo touche. Kè yo vivman touche. Pandansetan kè yo vivman touche, yo mande Pyè kisa yo dwe fè, donk pou yo kapab aksepte Jezi sa, pou yo kapab kwè nan Jezi sa, paske yo mande kisa yo dwe fè menm pou yo kapab mache ak Jezi sa men dan la men. Ebyen, Pyè ta pral reponn pou l di, selon Actes des Apôtres chapitre 2, le verset 38, Pierre leur dit, Repentez-vous et que chacun de vous soit baptisé au nom de Jésus-Christ pour le pardon de vos péchés, et vous recevez le don du Saint-Esprit. Sètadi, moun sa yo, yo te tande pawòl la. Aprè sa, yo mande kisa yo dwe fè. Yo di yo kisa yo dwe fè. Pyè di yo se pou yo batize. Pou yo repanti, batize, e aprè sa, y ap resevwa Sentespri Bondye nan lavi yo. Y ap resevwa le don du Saint-Esprit nan lavi yo. Sètadi, moun sa yo, yo devni kretyen. Pandansetan yo tande pawòl la, yo aksepte l, yo batize, yo batize, kisa yo fè? Yo rete dans la persévérance. Rete dans la persévérance, se kisa l ye? Selon Actes chapitre 2, le verset 42, moun sa yo te yo t ap pèsevere dans l'enseignement des apôtres, dans la communion fraternelle, dans la fraction du pain et dans les prières. Sètadi, lè ou fin tande pawòl la, ou aksepte pawòl la, ou konvèti, ou batize, w ap pèsevere nan kisa? W ap pèsevere dans l'enseignement. Sètadi, w ap aprann plis de Jezikri. Lè w ap aprann plis de Jezikri, lè sa a ou vin ap mache men dan la men avèk Jezikri. Pandan y ap pèsevere dans l'enseignement, y ap pèsevere tou dans la communion fraternelle. Sètadi, yon kretyen, fòk ou gen sa yo rele lanmou fratènèl. Fòk mwen konn kòman pou m viv byen avèk moun ki bò kote m lan. Se sa k fè Labib di, Aime ton prochain comme toi-même. Sètadi, fòk mwen renmen moun ki bò kote, fòk mwen renmen zanmi m lan. Fòk mwen renmen tout moun ki, se pa sèlman zanmi m, sètadi fòk mwen gen lanmou pou moun menm. Fòk mwen gen sa yo rele renmen. Sètadi, lòske ou gen renmen, ou kapab di w se yon sòlda Jezikri. Lè sa w kapab di w se yon kretyen. Men renmen yon moun, se kisa? Se pa jis di m renmen w. Renmen yon moun, se fè di byen. Moun nan grangou, ou ba l manje. Moun nan swaf, ou ba l bwè. Moun nan lopital, li malad, donk fòk ou toujou al wè l, fòk ou pran swen l. Moun nan pa genyen, fòk ou toujou prè pou ede l. Se sa k rele renmen an. Menm jan mwen menm, paske lè Labib di aime ton prochain comme toi-même, sètadi, menm jan w renmen pwòp tèt pa w la, ou dwe renmen pwochen w lan. Menm jan mwen m pa renmen mal pou tèt mwen, m pa dwe renmen mal pou kèlkeswa moun nan. Se sa, se sa ki yon kretyen. Se sa menm ki yon kretyen. Jounen jodi a, nou jwenn yon pakèt moun ki di ke yo se kretyen. Piske y al legliz, yo se kretyen. Si m ap poze tèt mwen yon kesyon, m ap di, èske inikman al legliz kapab fè m kretyen pou sa? M ap reponn pou m di non, inikman al legliz pa ka fè m kretyen. M ka pral legliz chak jou m pa yon kretyen. Bon, m pral di yon bagay ki vrèman fò. Ou ka priye chak jou, ou pa yon kretyen. Paske pou yon kretyen, fòk ou pwodui èv kretyènte a menm. Paske menm jan Jezikri li menm li te konn fè l, se menm fason sa a ou menm pou fè l. Sa vle di fòk ou gen lanmou menm jan avèk Jezikri. Fòk ou swiv Jezikri nan fason li mande pou fè l la. Paske, jounen jodi a, yon moun ki kwè l al legliz, li priye, li se yon kretyen, non. Se sa k fè, yo di, paske yon kretyen se yon moun ki konfese fwa l an Jezikri, ki pwofese lafwa an Jezikri. Piske w gen lafwa an Jezikri, men, si m ta poze yon kesyon, èske lafwa mache yon bon fwa? Yon moun ki gen yon bon lafwa, èske fwa sa a, li mache san zèv? Non. Yon moun ki gen yon fwa an Jezikri, ou kwè nan Jezikri, men fwa sa a dwe mache avèk zèv. Sètadi fòk ou fè le byen, rayi le mal, men pratike le byen. Se sa ki yon kretyen. Donk, se tou. Poko, poko, sèvitè, m santi ke w ale twò lwen. Alò, m potko prezante m, mwen se Vens Joseph. Mwen felisite w pou sa ke ou di an. Men m santi w ale twò lwen. Kesyon m ta renmen poze w, antre repantans e konvèsyon, piske w pale de konvèsyon, yon moun ki kretyen fò ke l se yon moun ki repanti, ki repanti, ki konvèti. Donk, antre repantans e konvèsyon, kiyès ki vin avan? Ok, mèsi frè Evens pou kesyon an. Alò, m ap reponn ou. Donk, quand on parle de converti et repenti, se prèske menm bagay. Paske lòske ou konvèti, konvèti, sètadi ou sòti nan yon lòt bagay, ou vin aprann yon lòt bagay de nouvo. Menm jan nan 2 Korentyen 5, 17, li di, lè ou an Jezikri, lè ou vin nan Jezikri, ou se yon nouvèl kreyati. Sètadi, les choses anciennes sont passées, voici toutes choses sont devenues nouvelles. Sètadi, ou vin aprann yon bagay ki nèf. Donk, m ap reponn ou pou m di w. Egzakteman, ou konvèti, pandansetan ou konvèti, konvèti a se kòmsi ou aksepte, ou tande pawòl la, ou aksepte pawòl la, apre sa ou konvèti, repanti. Se la menm choz, konvèti, repanti. Se prèske la menm choz. Men, dabò, ou ka konvèti avan. Epi, ou repanti. Repanti a, se la menm choz tou, ou kite tout sa ou te konn fè pou w vin ap fè de bagay nouvo, de bon bagay. Sa vle di ou te konn ap fè, ou te konn ap pratike le mal, men kounye a ou vin ap pratike le byen. Se sa ki la, ki la konvèsyon oubyen repantans. Alò, nou kapab felisite sèvitè a ki t ap pale. Nou kapab bay plis eklèsi sou sa, nou te kapab di mo konvèti a, nou kapab di konvèti se di ke ou rejte sa ki mal, konvèti se di ke ou kite tout sa ou te konn ap fè ki pa bon, e kounya la ou asepte Kris kòm sovè w e ou konfese Jezi li se Mèt e Senyè w, e kounya la w ap pratike e bon tout sa ki bon lakay Bondye, w ap aplike pawòl Bondye, nou te kapab di lè sa ou konvèti, pou yon moun konvèti, moun sa li vini yon lòt moun nouvo menm jan nan 2 Korentyen e vèsè 17 li di konsa si quelqu'un est en Christ, il est une nouvelle créature, voici toutes choses anciennes sont passées, il est devenu nouvelle. Alò nou kapab di yon moun ki konvèti totalman se yon moun k ap swiv Kris, yon moun ki kite tout sa l t ap fè ki mal, e kounye a nou kapab di moun sa li se yon moun ki konvèti. Alò nou kapab di mo repantans la li prèske menm jan, e kòmsi yon moun ki te konvèti, li te ka chite, li bay vag sou sa, epi kounye a li asepte, epi li retounen, li vin jwenn Kris. Alò li repanti de tout sa l te konn ap fè ki mal yo, kounye a la li di wi, kounye a la l ap mache avèk Kris e li ap fè sa ki byen. Se tout sa nou te kapab di apwopo de konvèti e repanti. Alò, mèsi pou repons lan. Men, mwen menm gen yon bagay mwen santi k ale pi lwen toujou. Paske, yon moun pou li repanti, pou l konvèti, Dabò, dèske li tande pawòl la, l gen yon bagay ki travèse l. E sesi, se sa k rele konsyans li. Paske pou fè yon chanjman de pozisyon, e nan sans repantans lan, fò ke ou konnen e aksepte ke pozisyon w ye a pa bon. Lòske w rekonèt pozisyon ke w ye a pa bon atravè pawòl ke w tande, Kounye a w pral rann kont ke pozisyon w nan pa bon, men meyè kote w ka pase tan w se lakay Bondye. Men piske w vin dekouvri kounye a se lakay Bondye w ka pase tan w, ou kapab pase pa konvèsyon. Donk se sa k fè ke m pa fin twò pran l konsa nèt, men m kwè ke gen sa k rele konsyans ki pase nan moun sa k fè l konnen kote l ye a pa bon. E piske l rekonèt sa, l ap konvèti. Mèsi. Alò, frè Evens, mwen dakò, m apresye de fason ke w reponn. M konprann. Men, kite m poze w yon kesyon. Kòm mwen menm m sot fè etalaj de kretyen, m di men kisa yon moun dwe fè pou ou se yon kretyen. M di gen 4 bagay si w pa fè l ke w pa kretyen. Pandan m t ap pale de konvèti e repanti, donk ou poze m kesyon de sa yo. Men mwen kesyon pa m pou ou, kisa ou menm ou konprann de yon kretyen? Kòm mwen m te bay opinyon pa m, m te di men sa m konprann, men sa m panse de yon kretyen. E ou menm, kisa w konprann de yon kretyen? Kisa ki yon kretyen daprè ou? Alò, sèvitè, ou mande m pou m antre nan sijè a la. E kisa ki yon kretyen, pa vre? Oubyen kisa ki karakterize yon kretyen, m te kapab di l konsa tou, si m t ap di sijè a nan yon lòt sans. Wi, dirèkteman, sètadi kisa ki yon kretyen daprè ou menm? Ok, kisa ki yon kretyen daprè mwen? Bon, m panse ke yon kretyen se yon mach a swiv. Paske sa k fè m di se yon mach a swiv, pou yon kretyen gen yon pakèt bagay ke w dwe respekte. Menm jan w te di l, yon moun ki vin jwenn Kris. Donk, sa k fè w se kretyen, se paske w ap swiv Kris. Si w ap swiv Kris, ou devni kretyen. Men atansyon, se pa paske w legliz chak tan k fè w yon kretyen konsa. Paske w ka legliz epi w pa kretyen. Menm jan la parole de Dieu di, se pa tout moun k ap di m Senyè, Senyè ki prale nan syèl la. Ou ka la, ou la pou plis moun. Men, yon moun ki se kretyen, li gen yon mach a swiv jan m di l lan, e moun sa, li se yon moun ki toujou rete nan ansèyman, li se yon moun ki toujou rete, m ta kapab di lakay Bondye, ki gen yon konpòtman tou ki favorab, yon konpòtman ke tout moun ka felisite. Ok. E pa yon moun ki pral gen yon konpòtman, m ta kapab di nan yon sans ki pou deranje lòt. Antanke kretyen, si w se kretyen, ou se yon moun k ap ede lòt yo vin jwenn Kris. Si w ap ede lòt moun yo vin jwenn Kris, ou se yon evanjelis lakay Bondye. Ou se yon moun k ap chache nanm. Men, antanke kretyen, li pa sèlman pawòl nan bouch ou ki ka fè yon moun vin jwenn Kris, men li ale nan konpòtman. Donk, kretyen an, nan konpòtman l, w ap wè l se yon kretyen. Fason l aji, w ap wè l se yon kretyen. W ap wè l se yon moun ki pote mak Kris la sou li. Men kesyon, e sa konsa m te ka ba ou repons. Etan done ke, alò, jis avan, mèsi pou repons lan, frè Evens. Mwen apresye fason ke w reponn. Kounye a mwen ap adrese avèk madanm mwen. Zanj mwen an. Donk, se li menm ki te prezante sijè a. M ta vle ke li di m li menm daprè li menm kisa l konprann de yon kretyen, kisa ki yon kretyen. Cheri daprè ou kisa ki yon kretyen, kisa w panse? Alò, nou kontan pou nou retounen. Alò, se tou pa nou pou nou pale de yon kretyen. Nou kapab di le mot chrétien provient du mot Christ, qui est la traduction du mot grec ki se Christos, lui-même traduisant le mot hébreu Massiah désignant le Messie, c'est-à-dire l'oint du Seigneur, celui qui est consacré par une onction divine, l'huile est sainte. Nou kapab di ke, lòske jan nou sot tande a, nou kapab di mo kretyen an, li soti nan Kris. Kote nou kapab twouve mo kretyen an, se nan Kris. Kòman ke nou kapab di mo kretyen an li soti nan Kris an parapò avèk ke lòske ou se kretyen, nou kapab di ou se yon moun k ap swiv Kris. Lòske w ap swiv Kris, ou se yon moun k ap fè aksyon Kris te sot konn fè. Pa egzanp, Kris, lè Kris te vini, Kris te konn ap ansenye la parole de Dieu, Kris te konn ap viv nan yon menm fratènite ansanm avèk tout lòt moun li te vin jwenn yo, li t ap fòme disip, li t ap fòme dèzapot. Alò nou kapab di pou se yon kretyen, ou se yon moun k ap swiv Kris, pou swiv Kris, li mande anpil dè kondisyon. Pou se yon moun k ap swiv Kris, ou pa nenpòtreki, ou se yon moun ki dwe gen yon bon konpòteman, e konsa tout moun kapab di wi, ou menm ou se kretyen. Pou yon kretyen, ou dwe yon modèl, ou dwe yon egzanplè, paske si yon moun wè w, moun nan dwe ka idantifye w, paske se pa ou ki pral di men kiyès moun ou ye, men lavi ou, pa rapò a jan ou fonksyone, li dwe tou fè parèt kiyès ou ye. a, entèl li se yon sèvant de Dye, entèl li se yon sèvitè de Dye. Se aksyon w yo ki pral pèmèt ke ou se yon kretyen. Nou kapab di se tout sa nou kapab di de mo kretyen. Alò mwen gen yon kesyon, kòm n ap pale de kretyen, mwen ta renmen ou fè yon ti pale plis de mo kretyen. Ki kote kretyen an li menm li te soti? Nou ta renmen ou fè yon ti plis pale de sa pou moun k ap koute w yo kapab pli eklèsi de sa. Mèsi pou kesyon an. Sètadi nou ta vle konnen ki kote, ki orijin mo kretyen an, ki kote l sòti. Mo kretyen an, mo kretyen egzakteman, talè a ou te sot di l, li vyen di grèk, di mo Christos, yo tradui l an ebre ki se Masya, ki vle di Mesi. Mesi an, se wen de Dye. Donk, se selwi, m te kapab di, ki konsakre pou yon aksyon divin. Sa vle di, se mo, se sa yo tradui kòm le mo kretyen. Donk, mo kretyen an, daprè Labib, se nan lavil Antyòch, pou la premyè fwa, pandan lè disip oubyen lèzapot t ap preche levanjil. Mesye sa yo te pase plizyè ane nan lavil Antyòch. Pandan pèp lan, pèp Antyòch lan, ki t ap swiv konviksyon mesye yo, ki te wè de fason ke nèg yo t ap pwone Jezikri, paske nèg yo t ap pale de Jezi, nèg yo ap fè aksyon Jezi konn fè, nèg yo kòmsi, nèg yo jis, kòmsi m te kapab di w, nèg yo se jis imitatè de Kris. Pandan pèp la ap obsève, li wè mesye yo se imitatè de Kris, pèp Antyòch lan, pou la premyè fwa, di mesye sa yo se kretyen. Selon Ak chapitre 11 le vèsè 26, se la a, pou la premyè fwa, ke yo te rele disip yo kretyen. Se la mo kretyen an egzakteman te premye pale dan la Bib. Se la egzakteman. Men kite m di w, mè chè frè e sè, m ap fè yon ti etalaj de sa m sot di an. Mesye yo, se pa yo menm ki te di yo se kretyen. Se pa yo ki te rive yon kote, yo te di, monchè, m rele kretyen. M se yon sèvitè Bondye, m se yon kretyen. Se pa yo, pa egzanp, jounen jodi an, m rive Sendomeng, m ap di m se yon kretyen, e avèk moun mwen vin rankontre yo, m ka di, a, monchè, se yon kretyen m ye. M rive Etazini, m rankontre avèk Ameriken, m di se yon kretyen m ye. Oubyen m rankontre avèk de moun ki ka menm nasyon ansanm avè m, se mwen k ap di yo ke m se kretyen. Men se pa konsa l dwe ye. Kretyen an egzakteman, se pa ou ki pou di ou se yon kretyen. Imedyatman ou parèt yon kote, atitid ou, konpòteman ou, aksyon ou, yo, se yo menm ki dwe pwouve ke ou se yon kretyen. Se fason ke ou aji, se a fason ke ou konpòte ou, langaj ou, fason ke ou pale, se sa yo ki pral defini ke ou se yon kretyen. Paske apot yo, yo pa t di m s on kretyen, men se paske yo t ap pwone Jezikri, se paske yo t ap, yo te gen, yo te gen Jezi anndan yo, yo t ap fè lebyen, se sa k fè yo te vin wè, a, moun sa yo pa ka lòt moun ke se yon kretyen, paske yo te konnen ki sa Jezikri te konn fè pandan se tan li te sou latè. Aprè Jezi fin ale, kounye a tout moun ki ap pwone Jezikri, k ap fè sa Jezi konn fè yo, donk yo rele yo kretyen. Sètadi se sa menm egzakteman ki se yon kretyen. Mè chè frè e sè, bon m di nou yon lòt bagay ankò. Pou fini, Alò m pa konn si nou gen lòt kesyon, si nou gen nou ka toujou poze men mwen pou m fini avèk deba pwennvi pa m lan, m ap di sa. Yon kretyen se pa yon moun k ap viv nan lafònikasyon. Si w marye, se pa yon moun k ap viv nan ladiltè. Se pa yon moun ki kriminèl. Se pa yon vakabon, jan yo di l la, vagabon. Se pa yon mantè, se pa yon twonpè. Yon kretyen se yon moun ki serye, se yon moun ki onèt, se yon moun ki saj. Yon kretyen pa vle di yon moun ki egare. Jounen jodi a, gon seri de moun ki mal antande oubyen ki mal konprann le mo kretyen. Yo konprann ke yon kretyen, sètadi se yon moun ki egare osi, men yon kretyen pa yon moun ki egare, se yon moun ki saj, se yon moun ki trè konpreyansif, se yon moun ki konn kòman pou l aji, ki konn kòman pou l sèvi ak moun, se yon moun ki konn kòman pou l renmen. Men se pa yon moun, m te kapab di, paske jounen jodi a, gen de moun dèske l konnen ou se kretyen, li prete nan men w, li p ap remèt ou. Paske w se kretyen, li pran w pou egare, sa vle di w se yon egare. Alò, moun nan prete nan men m, li p ap remèt mwen. M gon fason m dwe pale avè l. M p ap joure l. M p ap manke l dega paske yon kretyen se yon moun ki saj. Men, an reyalite, l dwe remèt mwen lajan ke l prete nan men m lan paske se prete l prete m. E prete mwen te prete l. Si l genyen l, li dwe ban mwen l. Men, jounen jodi a, w ap wè yo pase kretyen yo nan betiz anpil. Paske yo pran kretyen yo pou yon moun ki egare. Men poutan, yon kretyen pa yon egare. Yon kretyen se yon moun ki saj. Yon kretyen, se pa yon moun k ap tiye moun. Yon kretyen, se moun ki fè afè l byen. Yon kretyen, donk, si w rive yon kote, se pa ou k dwe di w se yon kretyen, aksyon w yo, jan m sot di an, dwe pwouve ke w se yon kretyen. Alò, se. Alò, sou tout sa ke nou t ap di yo, m pa konn kiyès ki pral reponn mwen kesyon sa, men m gen yon kesyon ke m pral poze antre nou de a, nenpòt nan nou ka reponn. Nou pale de kretyen an, ki se yon moun ki saj, yon moun, depi w jwenn yon moun ki saj, yon moun, alò, nan sajès ke yon moun genyen, ou jwenn plizyè tip de sajès kay yon moun. Gen moun ki genyen l tou natirèlman, men genyen tou, se paske l vin jwenn Kris, Bondye ba l sajès. Moun sa w ap toujou jwenn li diferan de moun ki genyen l natirèlman. Moun ki genyen l natirèlman tou, avèk e gen moun tou ki ta kapab di k ap imite moun ki saj. E se youn nan bagay tou, moun k ap imite moun ki saj lan, e ou pral konprann ki moun li ye, se lè l nan mitan yon pwoblèm oubyen ou pral wè fason l ap jere l pral fè w dekouvri ke moun nan pa t yon moun ki te saj. E moun ki gen sajès natirèlman, ki saj natirèlman, sa vle di ki fèt avèk li menm lan, moun sa li manifeste prèske, m ta kapab di menm jan avèk moun ke Bondye ba l sajès la. Paske moun ki saj la de nati, moun sa e menm lè ke li ta nan yon sitiyasyon ki difisil, swa li ta fache, kèlkonk, w ap toujou wè l pale avèk sajès. M pa konn si nou dakò avè m. Men kesyon mwen m ta renmen poze pandan ke nou di ke kretyen an se yon moun ki saj, etc. M ta renmen konnen èske se tout moun ki anndan legliz ki se kretyen nan yon sans, paske lè n pale de sajès mwen wè gen anpil moun anndan legliz, anvan w pale avèk yo, yo ka voye w anlè yo pa atrap ou. Èske moun sa yo, yo fè pati kretyen an tou, oubyen pati ki de kisa ke yo fè yo menm? Alò, frè Evens, an nou konprann kesyon an, kote ou di yon moun, si yon moun se yon kretyen, èske li kapab, lè w ap pale ansanm avèk li, èske li kapab ap voye w anlè? Nou kapab reponn, nou di non. Si yon moun li se yon kretyen totalman, moun sa se yon lòt moun, paske nan 2 Korentyen 5 vèsè 17 li di sa, si yon moun vin nan Kris, moun sa li gen yon lòt konpòtman, tout vye konpòtman ansyen li te genyen yo, li chanje, moun sa li se yon moun ki lave. Alò nou kapab di moun sa se yon moun ki fèt yon dezyèm fwa, fèt yon dezyèm fwa, se pa retounen nan vant manman l, men se yon moun ke Sentespri li batize di Sentespri, se yon moun ke Sentespri li menm li fè yon travay lakay moun sa, moun sa w ap wè totalman li gen yon konpòtman ki agreyab, w ap wè moun sa se yon moun ki saj, yon moun ki gen yon bann konpòteman ki rale moun lakay li antanke kretyen, paske si w se kretyen, ou pa ka nenpòt ki. Yon kretyen pa yon moun k ap voye moun, annik voye moun anlè. Yon kretyen se pa yon moun k ap voye moun al touye tèt li, men yon kretyen se moun ki rale moun vin jwenn Kris, paske nou se kretyen, n ap fè disip pou Kris, nou pa ka gen yon move konpòteman. Alò nou kapab di si yon moun li gen yon konpòteman ki pa bon, nou kapab di moun sa a li pa kretyen. Yon moun ki kretyen se yon moun ki gen yon konpòteman ki bon, yon konpòteman ki agreyab, se yon moun k ap rale moun vin jwenn Kris, k ap fè disip pou Kris. Se tout sa nou kapab di de yon moun, si yon moun li se yon kretyen, li se yon moun konsa. Alò, se tout sa nou kapab di de kesyon ou te poze nou an, frè Rubens. Mèsi, mon frè, pou kesyon w lan. Mwen apresye l. Men pa bliye talè a mwen te di ke yon kretyen, donk, se yon moun ki saj. Se pa yon moun k ap voye moun anlè. Men kite m di w tou, lè m pale de saj, sa vle di, sajès pa vle di yon moun ka pale ak yon moun byen men poutan l pa saj. Sajès se yon moun ki konble, ki akimile de konesans. Se yon moun ki gen, ki konn fason pou l aji, se yon moun ki gen art de réflexion, ki konn kòman pou l aji, kòman pou l fonksyone, kòman l dwe panse. Sajès fè m konnen lè m ap travèse lari a, fò m gade anwo, fò m gade anba pou m wè si pa gen machin pou l ka pa frape m epi pou m travèse. Sa se yon sajès li ye. Sajès fè m konnen kòman pou m aji lòske yon moun fè m yon bagay, kòman pou m aji. Sajès fè m konnen lè yon moun ap pale avè m, kòman m dwe reponn li, kòman m dwe apresye moun nan, kòman m dwe pale avè l. Sajès pa voye m, sajès pa vle di kòmsi pou m ap monte sou moun, voye moun anlè. Non. Si pa egzanp yon moun anndan legliz, m p ap di kretyen, yon moun ki anndan legliz li pa kretyen. Ou pa, w ap pale avè l, l ap voye w anlè, li pa atrap ou jan yo di l nan an bon kreyòl. Li voye w anlè, li pa atrap ou. E ki pati moun sa fè? Moun sa pa fè, daprè mwen, moun sa pa fè pati Jezikri a. Paske yon kretyen se yon moun ki sanktifye de tout bagay. Se yon moun ki apa, se yon moun ki trè saj. Si moun nan voye w anlè, li pran lòt relijyon. Paske moun nan dwe konn kòman pou l pale avè w, li pa dwe voye w anlè. Sa vle di moun sa pa gen sajès. Ou konprann? Donk, m vle fè konnen ke yon kretyen se yon moun ki sanktifye, se yon moun ki gen art de réflexion, ki konn kòman pou l aji, ki konn kòman pou l fonksyone, kòman pou l pale ak moun, se yon moun ki trè modere, se yon moun, donk m te kapab di, ki distenge pami tout moun. Yon kretyen se yon limyè. Sètadi depi kretyen an parèt yon kote, tout tenèb pran rak, tout tenèb kouri. Paske yon kretyen se yon limyè. Èske w wè gen rapò antre tenèb e limyè? Èske depi, pa egzanp, nou nan yon fènwa la, e parèt ak yon limyè, yon flach, oubyen limen yon lanp, sa w ap wè? Fènwa kouri. Sètadi, kote ki gen limyè, fènwa pa rete. Donk, se tou sa mwen te kapab di, yon moun, donk, ki pa konn kòman, yon moun ki pa sanktifye, ki pa konn, paske sanktifye a, jan m di an, li gen yon ekip bagay ki antoure l. Si w pa konn kòman pou w pale a moun, ou pa yon moun, donk, ki pa konn kòman pou w aji, w ap aji menm jan avèk moun k ap sèvi Satan, menm jan ak moun ki pa konn Kris. Donk, ou fè pati moun sa yo, men ou pa fè pati kretyen. Se sa m t ap di, ke Dye vous bénisse. Alò, e m ap di mèsi avèk madam Julio e frè Julio pou repons ke yo bay la. Men gen yon grenn bagay ki atire atansyon nou, ki se yon kretyen se yon limyè. Donk, yon kretyen se yon limyè, donk, atravè lapawòl Bondye nou kapab wè enpòtans limyè. E non sèlman atravè la parole de Dieu, kote nou chita la gen yon limyè k ap klere nou. Sa vle di ou wè enpòtans yon limyè. Etèn limyè a, ou p ap kapab wè anyen, paske fènwa ap anvayi w. Donk, vrèman, yon kretyen, piske l se yon limyè, kote l ye, li dwe briye. Se pa nan malpwòpte li pral briye, se pa nan joure ke l pral briye, se pa nan pale moun mal ke l pral briye, men briye l la, se nan fason ke Bondye pral, li pral kite Bondye itilize l, fason ke l ap sèvi Bondye avèk zèl, et du zèle, non de la paresse, soyez fervents d'esprit et servez le Seigneur. Donk, selon jan moun nan ap mache avèk Kris, w ap wè ke l se yon limyè. Ou wè l se yon limyè nan konpòtman l, nan ajisman l, tout fason ke w ap wè l se yon limyè. M te di yon bagay talè a, wi. Se pa moun nan ki pral oblije mache di avèk bouch li l se kretyen. Men konpòtman l pral pèmèt ke ou wè, ou idantifye l nan non sa a ki se kretyen. Paske si ke ou pa ka idantifye moun nan kòm kretyen, se ke li pa kretyen. Paske kretyen an, li gen mak Kris la sou li. Paske Kris lan, anpil kote yo pati pou yo kraze Kris lan. Koz Kris la gen kote li rive, li ta dwe sede, li ta dwe, m ta kapab di reyaji mal. Men, li pa aji mal. Donk, malgre l te ekspoze avèk tout sòt de peche, tout vye bagay, men li pa t janm peche. Pa vle di yon kretyen pa ka peche. Yon kretyen ka fè yon erè, men l pa ka yon mod de vi pou yon kretyen. Li ka yon erè, yon bagay yon kretyen fè ka yon erè, men l pa ka yon mod de vi. Donk, se sa ke mwen t ap di. Mèsi pou repons ke nou te bay la, se trè enpòtan. Nou di mèsi avèk nou chak ki te nan studio a, kote nou te gen yon bèl sijè ansanm, nou t ap debat. Alò, si toutfwa nou ta gen yon dènye mo nou t ap di, kisa li t ap ye? Alò, nou di mèsi avèk tout moun ki t ap swiv nou. E m ap di nou, soyez un bon chrétien pour le ciel. Merci. Alò, mwen di mèsi a nou tout osi. Konsèy mwen pou nou, soyez des imitateurs de Christ pou kapab yon bon kretyen. Que Dieu vous bénisse, à la prochaine. Mèsi a tout oditè, oditris ki t ap koute nou. Mwen gen konsèy pa m pou nou, se rayi le mal, rayi le mal, pratike le byen e mache dans l'enseignement de la parole de Dieu, aplike tout pawòl Bondye e konsa n ap yon bon kretyen. Alò, nou di mèsi, babay, a la pwochèn pou yon lòt videyo.